Bonswa tout moun k ap gade m, jodi a mwen kontan pote videyo sa pou ou, pou m kapab pale w de napkin etikèt. Ok, donk fòk mwen di nou ke napkin jwe yon gwo wòl nan dine. Kèlkeswa ke se yon sèvyèt de tab, ok, napkin an tisi, ou di mwens napkin an papye, donk li jwe yon wòl enpòtan nan dine. Nou pral wè ansanm avèk mwen fason kòrèk pou nou kapab itilize napkin nou lè nou ale nan yon dine. Men an pasan, si w ap gade videyo sa pou yon premye fwa, m ap di w ke non pa m se Woodline Vital, mwen se yon etiquette consultant e mwen se owner of Queenima Enterprises. Jodi an mwen ale nan yon business dinner. Se te vrèman byen, m network, mwen rankontre nouvo moun, donk mwen te vrèman satisfè de jan sa te pase. Men an menm tan tou, gen yon eksperyans ki pase, ki notifye, mwen vle pataje sa ansanm avèk nou. Au cours de dine an, ok, gen yon patisipan, ok, ki te nan dine an, li leve napkin li, li siye figi li ansanm avèk li, li siye figi l avèk napkin nan. M ap raple nou ke napkin pa fèt pou siye figi. Pandan ke li fè jès sa a, sèvè lan notifye l ke l ap ba li yon lòt napkin. M ap fè nou konnen ke lè w ap manje a tab, plis yo notifye w, ok, de yon bagay, se plis sa montre ke w pa gen bòn manyè lè w ap manje a tab. Pakèt bagay ke nou pa ta ka imajine ke napkin gen ladan l lè yon moun ap dine. Lè nou ale nan yon dine, kèlkeswa dine an li se nan yon restoran ou di mwens ke li nan yon restoran ki enfòmèl oubyen yon restoran ki fòmèl oubyen n al nan dine an kay yon moun ou di mwens n ale nan yon plas ki byen detèmine y ap fè yon evènman kèlkonk, donk li se dine. Li gen yon minimòm ke w dwe respekte. Lè nou al nan yon dine, premye sa pou nou dwe konnen, napkin toujou plase oubyen sou bò goch, ou di mwens li plase nan mitan asyèt lan. Premye rapò ke nou genyen nan yon dine se avèk napkin nan. Si w ale nan yon dine kay yon moun, avan menm ke w leve napkin nan pou mete l sou ou, ou dwe tann moun ki envite w lan se li menm ki leve napkin pa l lan, ok, pou li mete sou li. E lè l fè sa, se yon siy ke li ba ou pou l di w ke dine an pral kòmanse oubyen nou prè pou nou manje. Ok? Donk, si w al nan yon restoran, premye aksè ke w genyen, se avèk napkin nan. Ou pral leve napkin nan. Premye bagay, lè nou ap leve yon napkin, ok, ke li te sou plase sou bò goch, ke li nan mitan asyèt lan, lè n ap leve yon napkin, nou sipoze leve l, ok, pou nou kapab deplwaye l, ok, pa anba diskrètman. Piga nou leve napkin nan epi pou nou sekwe napkin nan pou nou deplwaye l pou nou kapab mete l sou janm nou. Ou leve l, ou deplwaye l anba, ou mete l sou janm ou diskrètman. M ap mete l sou tab lan pou nou kapab wè. Lè nou mete napkin nan sou nou, pati ki plwaye an, li ale, ok, fas anlè. E pati ki ouvri an, li ale fas konsa. Lè napkin nan, nou plwaye l konsa, sa vle di ke nou nan yon dine, ok? Paske nou pral gen afè avèk plizyè kòs, swa vyann, swa pwason, whatever sauce, etc. Donk, anndan napkin nan, se li ke nou pral itilize pou nou siye men nou. E lè nou leve napkin nan tou, avèk men dwat nou, silvouplè, nou leve napkin nan konsa, ok? Nou pral gen pou nou tape bò bouch nou avèk li, ok? Nou tape napkin nan bò bouch nou pou nou retire grès, piga nou fwote bouch nou lè n ap sèvi a napkin nan. Otomatikman ke nou fin fè sa, ok, nou ale ankò anba tab lan, nou remete napkin nan sou nou. Sa nou dwe konnen, lè nou nan yon dine n ap manje, napkin nan dwe rete sou nou pandan tout dine an. Sof si nou pral gen pou nou deplase pou nou ale nan twalèt. E lè nou ap deplase pou nou al nan twalèt, n ap gen pou nou depoze napkin nan sou chèz lan. E lè nou fè jès sa, sa avize sèvè yo ke n ap retounen. Avan tou, aprè COVID-19, yo vin itilize lòt mwayen pou kapab mete napkin nan, ok, pou avize sèvè yo ke w la, se pa ale w ale, w ap retounen. Donk, lè nou ap pran klas mwen an, n ap konnen bokou plis ankò. Donk, si toutfwa napkin nan tonbe atè, silvouplè, nou pa bezwen repran l. Nou just rele sèvè la, ok? Leve men nou, that's it. Nou pa bezwen di, ep, sèvè, non. Nou just leve men nou, sèvè ap wè nou, li vini, l ap otomatik wè sa, l ap pote yon lòt napkin pou nou. E menm lè l pa ta tonbe tou, nou ta estime ke li sal, nou bezwen yon lòt, nou kapab fè sa, y ap pote yon nouvo napkin pou nou. Sa. Fòk mwen raple nou ke napkin nan li pa yon bavèt. Jamè, never do that. Ok? Donk se pa yon bavèt ke li ye, napkin nan pa dwe plase konsa. Donk, jan m te di nou okòmansman tou, napkin nan, li pa la pou li siye figi. Napkin nan, li pa la pou li mouche nen nou tou. Si nou bezwen mouche, n ap leve, nou ale nan twalèt lan, n al mouche nen nou. Lè w rive nan dine yo ba w napkin nan, pa siye asyèt ou avè l. Asyèt lan gentan pwòp deja, li gentan clean deja, tou sa yo se movèz manyè ke yo ye. Oubyen w pran napkin nan pou fè yon siye sa. Napkin nan, se pa yon napkin pou l siye clean ustensil ni asyèt ke l ye. Si nou ale nan yon lunch, napkin nan li pa plwaye an 2. Napkin nan dwe rete san l pa plwaye, epi nou mete l, ok, sou nou. Pa bliye, mwen fè sa, se pou m kapab montre nou kòman pou nou fè l. Men, lè nou ap fè l, nou pa dwe leve l konsa. Nou fè l diskrètman anba tab lan, epi nou mete l sou nou. Ok? Anplis, m ap raple nou, tout fwa lè nou al manje, toutotan host lan pa fin manje, li pa depoze napkin li an sou bò goch nou, menm lè nou te fin manje, nou sipoze kenbe napkin nan sou nou, jiskaske jès sa fèt pou nou kapab depoze napkin pa nou an, ok, sou bò goch. Lè nou fin manje, e vwala, nou redepoze l sou bò goch. Ann di ke si sèvè lan gentan desèvi nou, ok, e asyèt lan, li pa nan mitan tab lan, donk a se moman nou kapab mete napkin nan nan mitan tab lan konsa. Si w konnen kòman pou mete napkin ou nan yon breakfast, mete kòmantè lan anba videyo a. Donk pa bliye, napkin li trè enpòtan e se premye zouti ke ou pral itilize lè ou nan yon dine. E chak tip de dine, chak tip de fòma dine yo, li gen yon fason pou w kapab dispoze napkin nan sou janm ou. M swete aske nou wè kòman pou nou itilize napkin nou kòrèkteman lè nou ale nan dine, kèlkeswa dine an, pou nou kapab, ok, konnen kòman pou nou fè oubyen kòman pou nou itilize napkin nou.